Non pa m se Bruno Zidor, doktè nan ministè Pawòl Bondye, pastè legliz Asanble Pòt Vivan ki chita nan Pò Sent Lisi nan Florida. M ap pale jodi a sou relasyon pastè ak fidèl, premyè pati. Relasyon pastè ak fidèl nan legliz bezwen sou kontwòl, paske gason avèk fi se gaz avèk alimèt kèlkeswa kote yo ye. Lè ou wè oubyen lè ou tande yon frè, yon sè nan lafwa, yon pastè, yon dirijan legliz tonbe, n ap di ou pa pran plezi nan sa, pa di ou te wè sa pou li oubyen pou yo. Okontrè, mete bab ou alatranp. Lachè a fèb. Nou priye pou pastè yo. Nou jene pou yo. Nou fè vèy de nuit pou yo. Men gon bagay enpòtan nou pa fè, nou pa veye. Jezi di nan Matye 26 vèsè 41, li di, veye e priye pou n pa tonbe nan tantasyon. Lespri a byen dispoze, men chè a fèb. Pastè yo tou, sèten nan yo manke veye. Akote de veye, nou di w byen, fòk ou priye. Si w ap priye, ou pa veye, tantasyon gen dwa pran w pa sipriz, li lage w atè. Men si pandan w ap priye, w ap veye, pandan w ap veye, w ap priye, ou se yon sòlda ki sou men w. Travay, dyòb, veye youn sou lòt, voye je youn sou lòt, se pa sèlman dyòb pastè a li ye nan legliz la. Se dyòb chak fidèl nan legliz la, chak manm nan legliz la. Tout moun dwe veye youn sou lòt pou n kapab fè legliz la avanse. Ou menm kounye a, ou menm frè e sè nan lafwa, n ap di w sa, ou bezwen reflechi sou ki kalite relasyon ou dwe genyen nan legliz la avèk pastè ou. E kesyon n ap poze jodi a, se ki kalite relasyon nou dwe genyen? Relasyon pastè ak fidèl dwe yon relasyon familyal. Se yon fanmi espirityèl legliz la ye. Se menm jan de relasyon ki egziste ant papa ak pitit, ant frè ak sè, ant de bon zanmi. Men, gen yon lòt kesyon pou n poze. Ki lè relasyon sa a vini twò sere? Toutotan relasyon an rete nan kad fanmi espirityèl sa a, li p ap twò sere. L ap twò sere, se lè fidèl la ak pastè a sanble pwason kraze nan bouyon. Se lè madan pastè a pa kapab fofile kò l nan mitan de moun sa yo, si pastè a se yon gason l ye. Se lè kounye a fidèl la pran pastè a, li mennen l tankou yon ti mouton dèyè li. Se lè, nan legliz la, komite a gen difikilte pou deboulonnen de moun sa yo. Lè sa a, n ap di w lachè a kòmanse simante, lachè a kounye a kòmanse gaye, lachè a kòmanse pran kontwòl legliz la. Lè sa a, n ap di w meleyis, mele yo, bagay yo gate. Ou menm ki tande videyo sa a, n ankouraje w pataje avèk lòt zanmi pou n ka fè pawòl la avanse. N ap di w pawòl la pale chak samdi e chak mèkredi. Pou w kapab rete enfòme sou dènye videyo mwen, w ap klike sou bouton subscribe la. A suivre.